mistik. Li mistik, donk aksyon ki poze an. Donk premye bagay se ke m ap analize l nan sans mistik. Anpil moun, pou commun des mortels, petèt kèk moun ki nayif, yo ka jis di, yo ka jis pli fasil di se yon demagoji. Men l mistik paske lè nwa e wouj lan l gen siyifikasyon l. Donk anpil moun ki inisye, donk konprann sa trè byen. Donk li genyen siyifikasyon l. Marco, m pa inisye non. Non, mwen m poko inisye. Lefèt ke yo desann li an, yo monte nwa e wouj lan, e l te di l ap fè l. De l'autre côté, enfin se kote mistik lan, de l'autre côté se le kote politik. Donk se pa sèlman an Ayiti sa fèt, gen plizyè lòt kote. E premyèman an Ayiti kesyon drapo an a chak fwa genyen, paske an 1805 drapo an te nwa e wouj avèk Desalin, aprè l vin chanje. Donk ke se swa avèk Pétion epi avèk Christophe dans le Nord, donk Sid Nò, men li toujou charye yon batay e ke ou wè genyen yon batay antre les classes sociales. Sa vle di ke yon batay de klas. Moun ki gen kòb, moun ki pa gen kòb, moun ki rich ak moun ki pòv. Sa vle di, jodi an, aksyon ki poze an, li vle di anpil bagay. Sa vle di ke lit de klas la an Ayiti la a, e w ap wè ke Moïse di, li ekri sektè dè zafè pou l di yon bagay. E l pale de yon kesyon de konpwomi. Sa vle di ke, sur le plan politique, ou kapab di tou l gon pwovokasyon, montre ke Leta pa egziste. Donk, pwovoke Leta yon fason, pa egzanp, jodi an la a, Moïse Jean Charles fè l, lalwa nan konstitisyon, m kwè, anfen, genyen yon atik, m kwè se an 1929, ki kondane lè ou pwofane senbolism, sa ki senbolize nasyon an. Mwen kwè ke se lalwa di 31 jiyè 1929. 1929, vwala. Mentnan, li se yon krim ou kondane moun nan a pèpetite, avi. Donk sa vle di ke si yo ta tounen sur le plan jiridik, aksyon Moïse fè an merite mare misye kon krab, mete l nan prizon. Mentnan kounye an, ansanm de alye zele de Moïse Jean Charles pral fè yon jan pou arete yo tou. Epi chavire. Sa vle di ke bagay yo chavire. De l'autre côté, lè m te di kesyon senbolism lan, Moïse te di li pral monte drapo an nan Gran Nò avan, pa t gen anpil moun ki pale. Se pa premyè fwa yon ansanm de politisyen ap itilize dè zaksyon ki ilegal, oubyen nou ta ka di fè demagoji tou, men aprè yo pran pouvwa. Sa vle di ke aprè, pa egzanp, 2004, Guy Philippe ame sou fwontyè la, yon ekip dezòd fèt. Aprè, vin bay ou vin wè, vin gen Gérard Latortue. Donk sa vle di ke aksyon yo ilegal, men aprè yo jwenn yon mwayen pou legalize l, sa vle di antre nan lòd. Kounye an ou ka wè ke se yon debi ki kòmanse. Avèk kesyon drapo an, swa ou pral wè anpil lòt moun, petèt, m pa konnen si se wè Mòy wè, paske l ap mande pou kòb Petwo Karibe an, m pa konn si se wè l wè kòb Petwo Karibe an l p ap rive lwen avè l, paske depi l vin a sa a la, sa kase mouvman 18 novanm lan tou. Donk mentnan kounye an, sa pou n eseye gade byen, èske pouvwa lan l ap pran nan pwovokasyon, pa egzanp pou l di l ap arete Moïse Jean Charles, oubyen l ap fè yon chita pale pou yo wè kijan ke yo pral jere sitiyasyon an. Paske gon ekip ipokrizi k ap fèt. Jodi a anpil moun dakò kòmsi nou pa di sa misye fè an legal non, dayè nou gentan di l deja li legal. Men, se kounye an gon bann moun tou k ap pran pòz yo renmen drapo. Se fo! Paske otorite eli, lè drapo ap monte yo pa kanpe ankò. Donk deja drapo an jan nou itilize l lan, nou deja pa, kòmsi pa fè l vo gran choz. Kounye an se apati de aksyon Mòy fè la a kounye an, anpil moun pral di yo renmen drapo an. Non! Moyiz fè l antanke yon lidè. Jodi an, ti jèn k ap gade, kounye an se kijan nou pral di yo respekte drapo n. Bon, talè, si m ta poze Moyiz yon kesyon, pandan l di se nwa e wouj, menm si l pa ta ble e wouj, li di se nwa e wouj. Kòman ou pral di yon jèn pou l respekte de prensip pandan ke ou menm ou vyole l? Sètadi ke son, nou ta ka di gon amalgam ki fèt de moun, demen mete Moïse Jean Charles prezidan, li mete nwa e wouj, yon lòt moun al desann nwa e wouj pou l mete ble e wouj, pwoblèm. Sa vle di ke se manke dega, se mank de respè. Sa vle di ke kèlkeswa sa k ap fèt jodi an, se kòmsi w gen enpresyon yo ba nou yon kote pou n analize kesyon drapo, de lòt kote gen yon kesyon de Petro Caribe, men gen yon grenn bagay mwen m vle tire an konklizyon. Kèlkeswa moun nan peyi an, jodi an, konprann trè byen ke kesyon senbolism, sa ki fè nanm nou, sa k fè nou sa nou ye an, nou prèske pa ba l valè ankò. E se rezon sa ki fè ke jodi an la a, w ap wè ke olye pou n fè yon batay pandan ke Moy nan pouvwa lan, li menm, swa li pran pouvwa lan pou l chanje lèchòz, paske l te senatè tou, pou li ta fè yon pwopozisyon de lwa, li pa t fè l, byen ke li di ke se nan moman an ki plis favorab avè l. Men se yon fason tou, nou tèlman abitye nan fè demagoji tou, nan poze yon seri de aksyon pou n pa respekte lalwa, e aprè nou konnen ke se nou k pral pran pouvwa pi devan. M t ap tande yon zanmi k t ap fè yon analiz, se kòmsi ou gen enpresyon bann nèg jodi an la, dayè sa rive deja, depite, senatè, majistra, de nèg ki pa t ap regle anyen nan zòn yo, se de bandi. Men kòm yo vin gen kòb nan men yo, enben se yo ki ranpòte eleksyon an. Donk sa vle di ke jodi an aksyon Moy lan li pa inosant, dayè li di l deja. Mentnan kounye an se pouvwa a k ap konnen èske y ap swiv Moy pou yo arete misye oubyen èske y ap fè yon negosyasyon oubyen yo prale nan yon chemen pou chavire bagay yo nan peyi an. Bon, ok. Mwen m tande ke pa m pa gen anpil bagay m ap di sou sa k rive nan Nò a non. Men m gen de bagay m ap kesyone ladan l. E drapo a, drapo yon peyi se youn nan senbòl pi fò ke l gen. Akote de moniman istorik yo, li reprezante yon pakèt bagay. Drapo yon peyi. E m sonje Harry Nicolas te vini avèk Kita Nago. E mwen lè m poze l kesyon, m mande misye, poukisa peyi a bezwen yon Kita Nago? Pandan ke sou Channmas la, nou gen estati Jean Jacques Dessalines, nou gen Pétion, nou gen Christophe, nou gen Kapwa Lamò, nou gen yon pakèt. Poukisa e nou bezwen yon Kita Nago kòmsi e li k pral sèvi nou, sèvi nou yon senbòl pou nou gade kòmsi nou gen yon peyi ki dwe avanse. Men m pa t etone wè ke tout yon peyi, prezidan de la repiblik, premye minis, de grand pèsonalite, y ap kouri dèyè yon bwa soti Lèziwa pou yo pote li Wanament. E lè w gade nou byen, nou se yon pèp ki gen de pwoblèm patolojik. E n al depoze bwa a laba a, epi n fini. E vrèman non bwa a se Kita Nago. Nou p ap fè yon pa kita, nou p ap fè yon pa nago. Donk, drapo peyi a, qu'on le veuille ou non, li ta dwe rete pi gwo senbòl ke nou genyen. Sinon, kòm pèp, nou pa egziste ankò, nou pa moun ankò, nou p ap viv ankò. Mwen, Moïse Jean Charles voye l ban mwen. Premye bagay m di l, m di l senatè, w ap fè dezòd. Paske pou mwen menm, Moïse Jean Charles e dezòd l ap fè. Men, pandan Moïse Jean Charles ap fè dezòd la, ou gon Leta ki fèb, ki nan pozisyon de feblès, ki pa ka reyaji. 1, pwoblèm politik ki gen la, konjonkti nou gen la jodi a, pa pèmèt Leta nou gen la reyaji pa rapò a yon moun tankou Moïse Jean Charles, malerezman. Sof ke gen nèg ki t ap prezidan, ki t ap di menm lè yo tonbe demen maten, yo t ap arete Moïse. Paske atik 2 konstitisyon an di koulè drapo nou se ble avèk wouj. E yo eksplike nan ki sans ke l dispoze. Sa vle di ke si yon nèg ta vini ou retire ble k anwo a, ou mete l anba, ou met wouj la anlè, se yon krim ke ou komèt kont nasyon an, ke de bagay ke ou pa gen dwa fè. Men, sa m swiv, Ayiti se yon peyi tou, depi w nan pouvwa, se dyab. Depi w nan opozisyon, tout est permis. E sa pa di pèsonn anyen. Moïse kondanab e Moïse pa t dwe an libète. E m tande Moïse ak yon zanmi Wendy Phel. Wendy Phel mande Moïse si se ou ki te prezidan pou yon nèg ta vini l moute yon lòt drapo sa k ta pase m t ap arete l. M t ap arete nèg la. Sa vle di ke Moïse konn sa l ap fè. Sa vle di ke Moïse konn si se li ki te prezidan l t ap arete nèg la. Men Moïse fè l se paske anndan peyi sa a gen yon pil drapo k monte. An kòmsi lè Anèl ale nan Vilaj de Dye, misye moute drapo l depi mwad me. E tout moun ki nan zòn nan oblije kite zòn nan ba li. Lapolis pa ka antre. Bon, qu'on le veuille ou non, sa sa ye? Bon, se yon kasika, wi. Se yon kasika, wi. E nan katye popilè yo, nèg yo moute drapo pa yo, wi. Sa di ke nan zòn sa kote Anèl ye a, l ka fè sa l vle, wi. Men pa gen moun ki ka fè l konsa, ki ka fè l anyen. Bon, moun pa bezwen etone, petèt Moyiz moute yon drapo nwa e wouj. Men, boujwazi yo moute yon drapo monopòl bò lanmè a. Bon, m vle yon nèg klas mwayèn al chèche fè komès. Yon nèg ki klas mwayèn, fòk ou tchoul boujwa yo. Yo gen dwa ba w yon ti bagay pou w travay pou yo. Men, ki nèg klas mwayèn la ki ka penmèt li di pral achte diri pou l vann nan peyi a? M ta renmen konnen. M ta renmen ki konn ki nèg klas mwayèn ki ka fè yon makèt nan peyi a. Pou kote machandiz ap soti. M ta renmen wè sa. Sa vle di kisa? Sa e monopòl li ye. Enben se yon drapo wi li ye. Se yon drapo. Sa vle di ke Moyiz se yon nèg k ap fè politik, li vini li moute drapo pa l paske se yon peyi pèsonn pa ka manyen pèsonn. Tout moun fè afè pa yo. E le peyi fonksyone ensi, malerezman. Donk, lè w nan yon peyi konsa, li vin trè difisil pou w viv. Bon, imajine w ke, bon, gen yon gwoup nèg ki tèlman fè monopòl isi a, nan peyi sa a. Bon, sa m ap di la a sifi pou pita lè m pral travay epi m wè menm machin m te wè lòt jou oubyen pandan 3 fwa ki toujou vin kanpe swa dèyè m, m pa konn si se pou entimide m, bon nèg ap fizye m, fizye m ou fini. Bon, la di ke bon pou fin fizye m ap fizye m ak ou. Fizye m ak ou. Men bagay sa yo nou fò nou. Wi, bon. On nèg ap fizye m, fizye m. Ou wè machin nan menm? Wi, machin nan, san plak. E sa fè 2 fwa, menm gwoup detere a depi w di yon bagay ki pa ale nan sans yo, m tou wè machin nan. Bon, on nèg pa bezwen vin entimide m, w ap fizye m, fizye m ou fini. Men kanmenm se yon peyi ki gen monopòl. Men monchè, e sèl ann Ayiti pou sa ta rive. Kòmsi m ta di w yon jounalis tankou Marco epi l gen yon machin k ap mache dèyè l. Bon, l pa janm jwenn yon nèg nan lapolis ki rele l mande l sa k pase, èske w gen sekirite non. Bon, e tann y ap tann mwen, sa vle di kisa? Gwoup nèg sa yo ki gen kle lanmò, ki ka fè moun yo vle viv, moun yo vle mouri a, se yon drapo yo moute tou wi. E drapo a pa gen pèsonn ki ka desann li non. Sa vle di ke lapolis pa ka desann li, prezidan an pa ka desann li, lajistis pa ka desann li, sa vle di ke pa gen pèsonn ki ka desann li. Bon kounye a, ki pwoblèm yon moun gen a Moïse Jean Charles si l moute drapo pa l? E sa k grav la, se ke Moïse di l poko fin monte drapo. Paske Moïse di se yon stòk drapo l gen. E nan tout peyi a l ap moute yo. Men, kounye a bagay la parèt trè difisil. Paske peyi n ap viv la se yon peyi de monopòl, se yon peyi se chak nèg pran yon ti pati, chak nèg antre nan yon sektè, li moute drapo l. Epi l fini. Bon, gon ti gwoup nèg isit, m vle yon nèg prezidan ou pa tcheke avè yo, ou pa tcheke avè yo, ou p ap ret sou pouvwa. Bon, sa se ke w vle l, ke w pa vle l. Men mentnan, il faut fixer les responsabilités. Èske Moïse Jean Charles, nan manifestasyon li ta pral, li t ap fè pou l t al moute drapo a, èske lapolis pa t la? Si lapolis te la, èske polisye ki te la yo pa resevwa fòmasyon, èske yo pa konn ki senbolism drapo a reprezante? Èske lapolis ki la pou pwoteje e sèvi kapab la? Epi li gade ke y ap desann drapo peyi a, y ap moute yon lòt drapo. E lapolis la? Bon, fò yo ta kesyone lapolis. Fò yo kesyone direktè depatmantal polis Nò a. Gen eksplikasyon pou l bay. Gen dwa e pa li ki te la, men li te okouran. Fò yo kesyone l. Se yon peyi pou moun aprann fikse responsablite. Ki responsablite ki moun genyen? Gen komisè gouvènman, gen majistra. Paske nan bwat sa yo m tou wè gen drapo k monte wi, se ke yo rekonèt ke peyi a gen yon drapo koulè l se ble avèk wouj. Bon, petèt ke si pouvwa sa a ta rete Moïse yo t ap jete l. Petèt li te ka tou pèdi l paske pouvwa sa a pa tèlman nan tè sè dènye tan. Yo t ap jete l. Men, yon pouvwa k fò t ap desann misye. Yo t ap met misye nan prizon. E sa m ta pral gade, m ta pral gade ki moun k ap vin defann yon arestasyon politik, yon arestasyon ilegal. M t ap gade kiyès k ap vin defann sa. Paske ou konn sa k pase? Nan peyi a, kèlkeswa sa yon nèg fè, ou wè gen nèg k ap defann li. Nèg la jwenn moun pou ki defann li. E mwen m swiv sa anndan peyi a. Anpil moun di y ap tann mwen pou sa, pou di sa m pral di, men m pa gen twòp bagay m ap di. Sof ke yo te merite arete Moïse. Men lòt bagay, kiyès ki te dwe, kiyès ki t ap arete l? Kiyès ki t ap pran chans arete Moïse Jean Charles nan konjonkti nou ye la? Se yon kesyon m poze. Epi tou, poukisa yo pa arete pil lòt moun ki moute drapo pa yo nan peyi a jan yo vle? Paske, ke w vle l, ke w pa vle l, kijan w ka fè gon peyi, m ap reprann sa a, pou w dakò, gon ti gwoup nèg ki detèmine, men ki moun ki ka vann diri, men ki moun ki ka vann pwa, wè, men ki moun ki ka fè si, men ki moun ki ka fè sa. Epi yo chwazi l, yo fini. Epi les forces vives du pays, olye yo defann sa, tout a la koukouman kò yo. Monchè, vous êtes le grand. Vous êtes le seul capable de faire venir en Haïti les cargaisons de ci ou de ça. Vous êtes un homme respectable. E tout nèg pliye. E poutan, pandan tout nèg ap pliye a, nèg yo li Kant, nèg yo li, bon, m pa konnen, nèg yo li yon pakèt moun. Ou wè sa m di w la, nèg yo li Chomsky, nèg, m konn tande nèg yo ap pale de Karl Marx, nèg yo li tout nèg sa, nèg yo pale, nèg yo li. Men nèg yo li pou yo vin zonbi apre. Malerezman e peyi sa n genyen, e moun sa yo n genyen. Kontrèman, fòk maten an la a, Moïse Jean Charles swa ta nan prizon oubyen li ta nan yon sant psikatrik. Pou y al gade èske misye fonksyone byen, èske tout bagay nan tèt li mache byen. Pase direktè depatmantal Nò a di misye genlè gen pwoblèm mantal. Pase li di se menm ekip Moïse yo ki te mande pou drapo a te soti nwa e wouj pou l te vin ble e wouj. Jodi a e Moïse ankò ki mande pou drapo a soti ble e wouj pou drapo a tounen nwa e wouj. Men pou drapo a tounen ble, nwa e wouj, senatè Moïse, rendez-moi fou ou sage. Fòk se yon referandòm ki fèt pou n chanje konstitisyon an. Fòk se amande nou amande avèk popilasyon an, hein, konstitisyon an pou n retire atik 2 a, pou n retire ble a, pou n met nwa. Bon, m panse fòk tout moun ta dakò sou sa. Men m panse Moïse pran woulib la, l byen pran l. Paske si Anèl ka dirije anba a pandan tout tan sa a, e pa Moïse ki pa ka dirije pandan kèlke jou. Moïse ka dirije pandan kèlke jou. E sitou nou se yon peyi tou, nou konn fè 7 jou san prezidan, nou fè tan san premye minis, dèfwa tou pa itil nou anyen twòp. Bon tann dat Gabriel Fortuné pa majistra nan Okay. Nan Okay, m pa tande kiyès ki majistra. Nou ka viv san dirijan. Donk se yon jan pou n di ke nos dirigeants sont des insignifiants. Des moun ki neglijab, malerezman. E lè n ap di dirijan, n pa pale sèlman de nèg ki ap nan tèt leta yo non. Paske lè yon nèg ou chèf pati politik. E dirijan w ye. E dirijan w ye. Ou se yon dirijan politik. E gen de bagay lè w aksepte yo, ou tou montre si e ou ki te sou pouvwa. Bagay la t ap pase menm jan. Donk sa vle di ke dezòd Moïse fè a nan peyi serye li pa t ap ka kandida ankò non. Fini. Fini. Paske ou ap trayi peyi w, ou trayi patri w, ou souye drapo w, ou pwofane l. Ou pa diy pou w vin chèf nan menm peyi sa a, epi kounye a pou y ap fè w met men sou menm drapo sa a pou w ap prete sèman. Nou se yon bann pa serye. Nou pa ka fè sa nan yon peyi non. Ou pa ka nan yon peyi ou chwazi fè sa non. E le pire c'est que Moïse jwenn moun ki defann li. Ou konn poukisa? Il est dans l'opposition. Depi w nan opozisyon tout sa w fè bon. Ann ale Gary. Mèt Val mèt ale. Bon, mwen menm, genyen. Antouka, bon, m swete moun yo pran nòt sou sa Marco sot di la. Se de bagay ekstrèmeman enpòtan e pwofon Marco sot di la. Ke se swa nèg ki nan lopozisyon, ke se swa Moïse li menm e manm gouvènman. Fò yo konnen. E ke se swa nèg tou isit nan peyi Dayiti ki fè pati de klas mwayèn k ap eseye fè biznis. Fò yo konprann sa Marco sot di la. E lòt nèg tou ki gen monopòl yo, fò yo konnen lè gen monopòl, peyi pa ka vanse. Se yon lòt bagay Marco pale la. M te vle atire atansyon n sou sa. Sa vle di gon fòm dimaj, de pwojeksyon ke l fè dimaj sou kesyon drapo a. Paske se pa bout twal la sèlman ki enpòtan, gen lòt tip de drapo. Se ekstrèmman enpòtan, Marco. Donk, mwen menm, fò m di w, Gary, mwen te gen yon konsiderasyon a de fasèt. Lè m gade imaj yo, aksyon yo, piske mwen gade manifestasyon an, piske tout moun ki te nan manifestasyon avèk drapo nwa e wouj. E premyè fasèt nan konsiderasyon m nan, se te yon konsiderasyon dòd jiridik. Se yon konsiderasyon ki gentan fèt deja pa kanpay, pa Mako, e mwen menm mwen pataje li. Donk, se la considération juridique de la question. Du point de vue strictement légal ou constitutionnel, et l'acte posé par Moïse Jean Charles, c'est un acte illégal qui est condamnable selon la loi haïtienne, etc., etc. Men apre konsiderasyon Ene Marco a pèmèt mwen di, toujou nan menm premyè fasèt la, fasèt jiridik la, se ke mwen panse fòk gen de refleksyon ki fèt au plus haut niveau de l'État et pourquoi pas au niveau de la société dans sa globalité, avec les forces vives de la nation pour que yo retabli, Gary, sa mwen yo espesyalis yo rele l tou, sa m dakò ke yo rele l'autorité de l'État. Paske kestyon ke genyen Arnel li monte yon ti drapo nan kasikal. Lòt moun ki genyen drapo de monopòl. E lòt nèg ki fè sa yo vle nan sosyete a, se paske sèlman nou nan yon sosyete kote ke, ebyen, l'autorité de l'État est absente. Se yon sosyete kote ke, ekoute, nèg fè sa yo vle, paske, donk, gon kriz de konfyans jeneralize o nivo dè dirijan e o nivo dè dirijan politik egalman. Dè dirijan politik o pouvwa, dè dirijan politik ki an deyò di pouvwa. E lè m pale dè dirijan politik ki an deyò di pouvwa, m vle pale de responsab de pati politik, etsetera, etsetera. Donk, mentnan, mwen menm lòt fasèt m t ap gade nan kesyon an, Gary, Marco te rive tou prè li, se ke pou mwen menm, se yon momentum ke Moïse Jean Charles pwofite, paske sèlman, Gary, nous sommes dans une situation de crise révolutionnaire. Mwen menm, mwen gade l konsa. Sof ke, mwen te mande misye, alò, mwen poze tèt mwen kesyon, èske misye pa al twò lwen? Piske, yon sitiyasyon de kriz revolisyonè kote ke, ebyen, pèp la gen de kesyon ap poze atravè kesyon Petro-Caribe, gen chomaj, gen mizè, gen grangou, ensekirite, donk, jeneralize nan peyi a, Leta est absent, donk, sur tout le territoire national, se bandi k ap fè lalwa. Donk, mentnan, otorite Leta pa, se ke nou nan yon sitiyasyon de kriz revolisyonè. E mwen, m panse ke se sa misye pwofite, piske peyi a an ebilisyon, moun yo ap mande kont, li konnen ke nan moman yo pa ka manyen l. Donk, mwen menm, mwen analize l konsa. Mwen te mande sa, èske l pa al twò lwen, paske, Gary, genyen, sur le plan théorique, genyen de kondisyon pou gen revolisyon. Fò gen sitiyasyon, de kondisyon materyèl, ou gen de kondisyon objektif, se sa n ap gade, chomaj, mizè, etsetera. Men lòt kondisyon, fòk gen de kondisyon psikolojik. Mwen, Gary, pèp sa m ap gade la, m pa kwè ke, ebyen, pèp la li menm, mantalman, li prè pou yon revolisyon, pou yon chanbademan total. Paske, sa Moïse fè a, se di l di, bon, ekoute, paske mistikman, bon, m pa pral nan mistikman, senbolikman, koulè nwa, li senbolize revolisyon, gè, batay, etsetera. E m pa kwè ke Moïse pa konprann sa l fè a. M pa kwè l pa konprann non. Paske s on aksyon pou mwen menm, fò w sezi l, donk, nan ang politik la. Se vrè ke se la pwofanasyon. Mwen dakò l. E sa k fè ke mwen m te di w m te gen de konsiderasyon. Konsiderasyon legal la, se c'est un acte anti-constitutionnel, Gary. Men, mwen kwè ke Moïse, mwen vle lese kwè ke Moïse konprann politik. E lak, c'est un acte qu'il faut inscrire dans un angle politique, c'est un acte éminemment politique. Mwen, se konsa m konprann li. Wi. Bon, monchè, m kwè m pa bezwen tounen sou legalite kesyon an. Kanpay, Marco, ni ou menm, nou tout dakò, sa Moïse fè a se yon bagay ilegal. Sa vle di, m ap evite repetisyon, m ap petèt di de twa lòt, m ap pran de twa lòt konsiderasyon pou n kapab vanse nan echanj avèk sitwayen, lòt moun tou k ap swiv sa. Mwen, pandan n ap pale a, paske byen avan m pa t ap reflechi sou sa, se pandan n ap pale a, kòmsi refleksyon m vin vanse nan sans la. Paske fò m evite yon redit. Ou konprann? E gon bagay enpòtan. Kisa k ap mache jodi a nan peyi a? An tèm de revandikasyon, de mouvman, se le dosye Petrocaribe. E dan se dosye, gen de pèsonalite ke yo epengle ki lye ak Moïse. E gon lidèchip non idantifye k ap sòti de mas la ki ekskli Moïse. Li anonse yon mouvman, pa bliye 6, 7 fèt, se pa Moïse ki mennen mouvman. 17 te gen manifestasyon, se pa Moïse non pli ki te nan tèt mouvman k t ap mennen. Kounye a pral gen yon mouvman 18. Moïse fè yon kalkil. Moïse wè l pèdi lidèchip la. Pa gen okenn ekspresyon politik. Yo pa menm epengle Moïse, yo pa menm idantifye Moïse kòm yon aktè prensipal de mouvman 18 la. Donk, Moïse kòm moun entelijan, Moïse di, fò m poze yon aksyon pou se mwen k genyen enpòtans nan dat 18 la. Moïse ale, li fè sa menm e se espre l fè pou atire tout atansyon pou li. Men, li gon efè pèvè. Men se egzakteman sa. M t ap swiv sa. Li gon efè pèvè. Kounye a, jodi a, ann gade mesye nou tou lè 4 la, nou dakò se tematik sa pou n abòde. A wi. Se Moïse. Pa gen Petro Caribe la menm jodi a. Sa k ap pase, moun Petro Caribe yo, yo kòmanse ap pale, yo di, sa Moïse fè a se pou kraze mouvman an. Moïse li menm, se kontwòl mouvman an l bezwen pran kòmsi le leader. Sa se du kote de Moïse. Mentnan, le pouvwa. Jan n sot di a, kounye a m kapab rale sa n sot di a sou tab la. Pouvwa, si te gen yon pouvwa reyèl, Marco, Kanpann, Valdy la, legalman fò yo ta pran Moïse. Mesye, si pouvwa a pran nan sa. Li tonbe demen maten. Gade, si pouvwa a pran nan sa, ou konn sa k vin rive? Ou wè Moïse la? C'est un homme dangereux! Demen maten li tonbe. Gade, si pouvwa. Se yon nonm danjere. Gade, tout moun fache. Tout moun fache anndan pouvwa. Komisè gouvènman Okap la, misye nan Nò a, misye Okap, misye kite bagay la pase. Direktè depatmantal la, delege a al retire drapo a, li menm. Li desann. Kounye a moun di, non, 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 pwofanasyon. E Marco sot eksplike sa. Drapo Moïse monte a se yon bout twal. Drapo lamizè a monte tout tan. Drapo monopòl la monte tout tan. Drapo koripsyon an monte tout tan. Drapo dilapidasyon fon leta a monte tout tan. Men sa Marco t ap pale toutalè a wi. Se pa Moïse la ki kapab vekse paske sa Moïse fè a montre pa gen pouvwa nan peyi a. Pa gen leta. Pa gen leta. Sa vle di. Li di l tou wi. Tande, sa vle di Moïse di tou li pa lidè tou wi. Wi. Li di li pa lidè tou. Wi. Paske ou pa ta ka ou sèlman ki bon nan yon peyi ki pa bon. E ou te pase nan leta deja. Donk, se pou pouvwa reflechi byen sou sa. E pou yo pa bay Moïse lidèchip mouvman 18 la. Se gade, ou wè sa Moïse fè? Li ale Okap. Kote nèg yo prale a. Li reyini moun li, li fè manifestasyon l, l ale l met drapo l. Misye met drapo nwa e wouj li. Lè misye fin met drapo nwa e wouj li, misye pale ak tout moun. Hein? Misye pale ak tout moun. Misye vle di, m bezwen lidèchip politik anndan peyi a. Se pou n ban mwen l. Paske se mwen menm sèlman ki ka fè sa. M bezwen lidèchip politik anndan peyi a. Se pou n ban mwen l. Men pandan Moïse fè sa, entèlektyèl, moun nan Nò, moun ki pa Moïse yo, y ap reflechi. Paske fò Moïse konnen nan Nò, depi e li k antre nan yon bagay, gen pwoblèm. Paske moun yo pa vle ke se Moïse ki reprezante yo politikman. Petro Challenge yo pa vle ke Moïse pran bagay la menm jan ou wè yo gen pwoblèm avèk André Michel la. Ou tande bagay sa? Y ap fè afè yo, reyinyon, bagay, yo pa vle. Nèg lopozisyon, nèg lidè antre ladann. Kounye a Moïse frape baw! Si pouvwa fè erè, l atake Moïse, non sèlman l remèt Moïse yon pati nan pouvwa, paske Moïse, ou konn sa Moïse bezwen? Moïse bezwen arete l paske li manke sou lide l. Moïse bezwen yo pran l menm, paske lè w pran Moïse jodi a, ou pral lage l demen. Lè w lage Moïse demen, Moïse ap annik leve men anlè kounye a. E se pèp la renmen mati. Ou wè bagay Moïse fè a, c'est une provocation extraordinaire ke moun Gouvènman pa dwe okipe. E bagay la ap fèt nan Nò, l ap fèt nan Okap. Bon, ou pral wè sa k pral pase. Pa gen moun Petro Challenge k ap monte nan Nò pou yo pa ta, e pa dèyè Moïse yo ye. Moïse tounen nan baskou l pou l kontwole mouvman. Men sa Moïse bliye, 18 novanm nan, bagay la e pa nan Nò l ap fèt sèlman. E sa Moïse, Moïse pwofite de yon pil bagay, wè jan w ap di a. Moïse pwofite de feblès pouvwa. Li konnen yo pa ka fè l anyen. Li konnen yo pa pral pran chans fè l anyen. E li pwofite de momentum nan. Men tou, Moïse ka fè sa. Paske sa Moïse fè a inakseptab. Wi. Moïse ka fè sa nan yon peyi de zonbi. Tankou Ayiti. Tankou Ayiti, e Ayiti sèlman pou yon nèg fè sa. Paske gen de valè nan tout peyi. Tout pèp ki egziste, k ap viv, ki gen nanm, e pa pèp zonbi tankou nou non, ki gen nanm, y ap goumen kont yon pouvwa, men y ap pwoteje tout valè senbolik senbolik ki gen nan peyi a. Paske moun yo di bagay byen, opozisyon an te anpeche Aristide fè fete 200 zan, wi. 200 zan peyi a, wi. Ou genlè pa konprann. Sa vle di ke nou se yon pèp ki tèlman zonbi, ki deplase nan konpòtman nou. Anyen pa di nou anyen. Depi yon nèg ap defann yon bagay, sa l ap defann nan l fini. Bon, ou talè, ou konprann byen, des leaders de l'opposition antre nan Vilaj de Dye al kot Anèl. Al kot Anèl. Ou konn poukisa? Sa vle di depi se pouvwa nèg la bezwen. L ap fè nenpòt ki bagay. Se a tou pri, se kout ke kout. Bon, ou wè Christophe te di, menm sou sann nan, l ap goumen. Bon, ou wè nèg opozisyon. E pa nèg jodi a yo m ap di non, opozisyon an Ayiti menm. Ou wè, nèg yo prefere di bon, menm lè se sou sann nan n al enstale. Yo pa gen pwoblèm, n ap pran pouvwa menm lè se sou sann nan. Gade, Marco. E sa k fè pa gen pwoblèm pou detwi nenpòt bagay nan peyi a. Marco, drapo nwa e wouj Moïse monte a, se boulèt wi l lage sou Sitadèl. Oh! E bon jwèt drapo l ye non. Se detwi l detwi Sitadèl la wi. Et le dernier drapeau noir et rouge est le drapeau de la dictature des Duvalier. Des Duvalier wi. Sa vle se sou Se le dernier drapeau noir et rouge. Se sou san, sou diktati a. Diktati a se manje l manje entèlektyèl moun mouri nan peyi sa a wi. Marcel Numa, Louis Drouin, hein, y ap manje yo. Kouman nèg a rele ankò? Nèg Radio Haïti a. Nèg Radio Haïti a. Yo manje yo te sot Jérémie. Nèg ki sot Jérémie yo. Richard Brisson. Yo disparèt. Sa vle di, lè w monte drapo sa, ou vin avèk spèk efreyan de diktati a, epi gon lòt bagay ankò tou wi. Si nou pran l sou baz resant, drapo nwa e wouj la pa gen anyen pou wè avèk Moïse ki di se lagoch ke li reprezante. Paske misye toujou di se goch li ye. Misye menm eksplike ke an 1805 konsa, Desalin te gen yon drapo nwa e wouj. Ah, sa se pou pitit Desalin. Men Duvalier te vin pran l, men se diktati li te senbolize. E menm lè te gen yon drapo. E tèlman, tèlman, yo Marco, tèlman l pa t bon, nwa e wouj la, bon, ou wè sa k vin pase. Kòm nou te di n ap chanje rejim, nou pral nan demokrasi, bon, nou retire drapo a tou. Paske senbolis ki te gen alepòk de drapo nwa e wouj la, senbolis sa a, se detwi l t ap detwi pitit pèp la. E sa pou Moïse konnen tou, drapo sa a ki vin pa vle di anyen an, drapo ble e wouj la, petèt koulè sa a ki bay anpil pwoblèm jodi a. Nou tout goumen anpil, nou kontribye pou n fè l eta l ye la. E m tande Moïse k ap pale. Moïse di l gen 28 an de politik aktiv. Se anba drapo sa a wi. E Moïse fè 3 zan. Moïse fè 3 manda kòm majistra. Lè y ap mete chap nan kou l. Ble e ble wouj ye. Misye fè 3 zan nan palè nasyonal. Ase souvan lè l ap Preval, lè y ap bay im nan, e drapo sa a. Misye fè 6 an senatè. Se sou drapo sa. Se sou drapo sa li prete sèman. Donk sa vle di ke lè on nèg ou fè 28 an de vi politik aktiv avèk on drapo, E ou okipe des postes importants. Vous étiez au palais national, vous étiez au palais législatif, vous étiez au palais municipal de Milo. Donc ça veut dire, en quelque sorte, vous avez contribué à ce que nous soyons là où nous sommes aujourd'hui. Donc sa vle di ke drapo k souye a, m pa vle nèg yo konprann kòmsi m ta di w se e nèg makout yo ki souye drapo ble wouj la. E pa yo k souye l non. Sa vle di ke e menm nou menm jodi a k pa vle drapo ble wouj la, e nou k fè l nan eta sa tou wi. Paske se nou k pa janm goumen pou kondisyon materyèl moun yo chanje. E Moïse montre echèk li tou. Paske se li ki te opouvwa avèk tout moun yo, li montre echèk li. Paske drapo sa, se pa sou pouvwa l ap konbat la jodi a la. Non! An fèt, gon an ki trè enpòtan. Gon an ki trè enpòtan. Se ke, premyèman, nan avanse Marco sot fè an, m panse ke, an rezime, Moïse di, aksyon ke l poze an, se yon batay ideyolojik. Bon, an fèt, li souvan di sa. Men ou konn ki kote m pral wè èske, ou wè pou lenstan m poko di Moïse echwe. Ou konn kote l pral ou konn kote l pral konfime èske l koyeran paske chak fwa Moïse pran lapawòl li di se yon batay ideyolojik. Jodi an, si aprè 3 zan, 3 manda majistra, aprè l fè 6 zan nan palman an, li te nan palè nasyonal, jodi an monte drapo nwa e wouj lan vle di pou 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 pèp ayisyen an, ke Moïse Jean Charles koupe les ponts avèk kesyon ble e wouj. Sa vle di, si pral gen eleksyon, si pral gen eleksyon, toutotan drapo an pa chanje pou l nwa e wouj, Moy p ap kandida. Moy di nasyon an li menm li p ap janm kandida sou drapo ble e wouj ankò. Pa bliye, menm si w kandida sou drapo a, menm si w vin prezidan, ou p ap ka chanje l non. Gary. Ou pa ka chanje, e pa ou k ap chanje drapo a. Non, e pa ou k ap chanje l. Non, men tande, non, tande, non, tande. Ou konn sa k plis klè talè. Ou konn sa k plis klè, tande. Ou konn sa k plis klè, le message est passé. Moïse Jean Charles koupe les ponts avèk drapo ble e wouj li te eli sou li. Jodi an l di fòk, e l di se nan tout peyi an. Kounye an, li konte fè batay lan, l ap fè l konstitisyonèl. Kounye an l ap fè l on lòt jan. E si l ta gen pou l kandida, se pa sou drapo ble e wouj lan ankò. Non, li p ap kandida, ou pa byen di sa, li p ap kandida. Se sou drapo nwa e wouj lan. Mentnan si sa pa janm rive, nou gade nou wè Moy kandida. Moy di li pa konn sa l ap fè. Non, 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 li p ap kandida. Gary, mwen menm, gon bagay. Bon, men, bon, men, m vle kwè ke se sa l ta vle. Sa w di a tèlman, sa w di a tèlman klè ke si misye ta kandida, misye pase. Non, men. Se sou drapo sa l pral prete sèman, se sou ble wouj la. Li pa ladann, li pa ladann. Li pa ladann, li pa ladann, li p ap dakò, li pa dakò. Non, li pa dakò. Misye ap kandida, l ap rekandida. Gary, m ap tounen yon ti moman. Yon ti moman. Non, l ap kandida, wi, l ap kandida. Non, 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 l ap kandida, monchè. L ap jwenn 20 000 bagay pou l di l kandida. Gary, ban m avanse. Kòm si w gen konprann li p ap kandida. Misye ap kandida, monchè. Misye ap kandida. Non. N ap fè analiz nou. Misye ap kandida, monchè. Bon, se nèg lè l fè yon bagay li kanpe dèyè l. Ah, monchè. Men m ap swiv mesye. Misye ap kandida. Kòm nou la avan m, wi. Gary. M ap gade pou m wè si. Gary. Bon, tande non, bon, tande non. Gary. Eleksyon ki te pase a, l te di l pa prale. Ou pa t la. Gary, ou pèmèt mwen? Ban m di w sa k pase. Nou sot fè yon analiz la ki klè. Moy a pwofite de momentum. E ou sot di yon bagay la ki tèlman fondamantal. Misye tèlman fè bagay la a yon entèlijans, paske mwen m di l, Politik. Misye konn sa l fè a. M ap repete l, misye pwofite de la situation de crise révolutionnaire. Crise de confiance au niveau de l'État, li frape. Pou l rale mouvman sou li, paske, ekoute Gary, si w ap gade trajektwa politik Moy, genyen yon enkoyerans. Pandan tout tan Moy ap fè manifestasyon yo, Moy pa t janm gen drapo ble, nwa e wouj sou li non. Li te toujou pot drapo a wi. Ble e wouj. Sa pou m di w, l'acte est un acte réfléchi, mûrement réfléchi. Ban m ajoute yon bagay pou sa w ap di a. An ale non. Moïse Jean Charles était Lavalas. Kareman. Koulè Lavalas se ble e wouj wi. Tann, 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 tann. Eskize. Moïse Jean Charles est Lavalas. Hein, il est? Il est Lavalas. Atansyon. Ok. Paske ou wè Lavalas la, ou mèt al nan nenpòt ki pati ou rete Lavalas. E p ap trayi san li? Aprèv! Se tou ble e wouj la. Ble e wouj. Aprèv, aprèv, bon m di w bagay. Aprèv, swiv mòd de konpòtman Moïse pou wè. Se diferan de fonksyonman Lavalas. Moïse est et demeure Lavalas. E Moïse p ap janm di l pa, li ka di w l pa nan Aristide. Li pa nan fanmi Lavalas. Li pa nan fanmi Lavalas, men li ret Lavalas. Paske li menm, li se yon lidè menm jan avèk Jean Bertrand Aristide. Men Moïse toujou t ap drapo, drapo a e menm bagay, drapo Moïse ye, tout bagay sa yo. Men sa k pral pase, ou pral wè sa k pral pase nan Nò. Ou pral tande bagay ki pral pase nan Nò. Ou wè mouvman kout kòb Petro Caribe a? Bon, m pral di w yon bagay ki kapab deranje. E m prè pou m diskite avèk nenpòt ki moun sou sa. Jès Moïse fè a, si m pa t konn Moïse, wè, mwen menm, sa vle di Gary Pierre Proche la, bon, m t ap konnen gen yon sektè k manipile l pou l kraze mouvman an. Wè, pou kraze mouvman an. Paske jodi a, tout moun nèt, se sa yo fè. Ou wè nou pa pale de Beauplan, nou pa pale de Nenel, Nou ap pale de André Michel jodi a, dam nan kouman yo rele Jessica, lòt nèg, nou pa e pa de sa n ap pale. Bon Moïse gen lòt aksyon yo pral poze ankò. Bon ou gen dwa wè nan semèn nan, yo gen dwa di yo tire sou Moïse. Paske fò Moïse okipe bagay la jiska 18 novanm. Bon sa k pase la, pouvwa vekse, e l fache. Li pa ka fè anyen non. Kijan? Non, non. Pouvwa a ap reflechi pou l te fè erè. Epi Moyiz ap tann. Men mwen m poze nou kesyon. E Moyiz ki te monte al met drapo anlè a? Jamè. Non, se yon manifestasyon anpil moun. Non, non, m mande èske se Moyiz ki te monte al met drapo a? Non. Bon, moun ki te al monte met drapo a sa? Ebyen e moun sa a wi ki responsab yo a Moïse. E lè w pran moun nan epi moun nan di w kiyès ki te voye chèche l. Men li di se lidè mouvman an, li ki anonse l. Alò menm se yon egare. Ann ale non Gary. Ebyen rele l non. Lè w rive devan epi rele l non. L ap fè rele l.